Ni pwofesè yo, paran yo, pou sakrifis ke yo fè. Mwen pale anpil, gen de jounalis ki pale anpil, gen anpil moun ki pale pou pèmèt ke lekòl la rive kote li ye a. Nou soti trè lwen, nou pa genyen yon satisfaksyon total, men nou kapab di ke sa va mieux, paske semèn dènyè la nou te a 121 lekòl sèlman ki t ap fonksyone, e jodi a nou pase de 121 a 249, 249, genyen 206 ki pou le fondamental e 43 ki pou le segondè. Donk nou panse ke sa fè nou soti nan yon total de 17,5 pousan a 35 pousan. Mwen estime ke sa se pa yon bagay ki neglijab. Donk se pou sa ke m te vle pale jisteman avèk nou aprèmidi an, pou ke nou menm, nan travay ke n ap fè sou tèren an, pou nou sansibilize bokou plis popilasyon an, pou ke yo kapab ankouraje timoun yo ale lekòl, paske timoun jodi se avni demen. Direktè di komin Ti Rivyè te gen anpil kawoutchou avèk wòch ki t ap voye, m pa konnen èske ou okouran sa fè lekòl santrevil la pa t travay nan komin Ti Rivyè? Done ke m genyen ki soti sou Ti Rivyè ban mwen ke te gen pwoblèm, men gen lekòl kanmenm ki te travay ladan l. E se sa k fè ke, dayè, zòn ki gen lekòl ki pa travay ditou prèske, se Baradè, ki gen yon ti chif ki piti, se Ansavo ki gen yon ti chif ki piti, men gen de zòn se gwo chif yo ye. M ka ba w kèk egzanp an endèks. M ta pran Lazil ki gen 12 lekòl, gen 11 k ap fonksyone. M ta pran Sen Michèl ki gen 80 lekòl, gen 74 k ap fonksyone. Kote k te gen pi gwo pwoblèm nan se vil Miragwàn. M pa gen chif la, men m kwè se 46 li genyen, gen 16 k ap fonksyone jounen jodi an. Globalman, nan depatman Nip, konbyen pousan ou evalye premye jounen? 35 pousan lekòl k ap fonksyone jounen jodi an, jodi a menm. Direktè, kisa ki eksplike, direktè, kisa ki eksplike rès lekòl yo pa rive fonksyone? M pa nan Lwès, m p ap reponn pou Lwès. Alò, m ap pou Nip, rès lekòl yo, rès lekòl yo, rès lekòl nan Nip yo. Bon, ni mwen menm, ni ou menm, nou tout nou konstate ke gon pwoblèm, gon kriz anndan peyi an. Donk, lekòl yo, se pa rapò a kriz lan ki pèmèt ke yo pa ouvri. Gon kriz kabiran, e se sa k fè nou vle felisite moun ki fè efò, ki voye pitit yo lekòl. Ok, ou a 35 pousan, men atant ou? Se ke 100 pousan timoun al lekòl. Men ki konsiderasyon k pral fèt, pa egzanp, enpe lekòl deja ouvè, gen ki poko janm ouvè. Lè pral gen egzamen, kòman ka pral ye? Sa se pou minis lan kesyon sa ye, li pa pou mwen. Mwen nan depatman mwen menm. E pou lekòl ki poko ouvè, ki mesaj? Menm pou Nip tou, li konsa. Pou lekòl ki poko ouvè, mesaj. Ban m bay dabò yon eleman de repons a A kesyon. A kesyon sa. M ap di ke lekòl ki pako ouvè yo, ebyen, y ap degaje yo pou yo anbwate le pa. Ki konsiderasyon k pral fèt? Konsiderasyon an pa depann de nou menm anndan direksyon depatmantal Nip, paske se pa nou k bay egzamen. Egzamen se minis ki bay li, donk se minis lan k konn ki konsiderasyon l pral fè. M pa ka pale de sa ditou. Pa rapò ke de rapò ke nou pral voye bay minis lan, paske se nou menm ki sou lè lye. Se nou menm ki fè konsta ki lekòl ki ouvè, ki pa ouvè. Mwen gen rankont 3 fwa pa semèn. Dayè, m t ap gentan rive la, se paske m te nan rankont a minis lan ki pa menm ann Ayiti. Li enfòme de tout sa k ap fèt yo. Donk, kanmenm, li pral pran dispozisyon pou ke enterè timoun sa yo pa leze. Ou pa gen yon mesaj pou timoun poko al lekòl yo, lekòl poko ouvri yo? Mesaj mwen an pa sèlman pou timoun ki pako al lekòl. Lekòl poko ouvri. Li dabò pou timoun k al lekòl yo, pou yo konnen sakrifis paran yo, pou yo bay sakrifis sa a enpòtans. Answit, pou timoun ki pako al lekòl yo, m ap adrese m a paran yo, m ap di paran yo batay pou ke omwen timoun sa yo kapab al lekòl. Paske mwen abitye di l, si pa gen lekòl, pa gen nou menm. Nou menm ki la, se paske sèlman n t al lekòl ki pèmèt ke jodi a nou ka poze m kesyon. Ki ta dwa n pou n poze m kesyon si n pa t al lekòl konsa? Donk, nou pa ka, kèlkeswa sektè ke nou ye a, nou pa ka patizan pou lekòl pa ouvri. Mèsi bokou. Se mwen pou remèsye nou.